Zanmi m yo, nou retounen ankò e pou yon lòt videyo. Paske gon zanmi ki te rele m jodi an. Zanmi an di m li bezwen konnen kijan maladi a li menm li evolye. E m ap mande nou pou nou pataje videyo sa, paske videyo sa li enpòtan anpil anpil. Pataje l e moun ki pako abòne yo pou abòne. E m ap ba nou evolisyon maladi a. Byen pran san nou pou nou tande. Nou gen premye jou avèk twazyèm jou, maladi a li menm, lè l atake w, li atake w, li rete nan gòj ou. E premye a katriyèm jou. E nou gen premye jou avèk twazyèm jou a, ou ka gen maladi a, ou pa janm konnen si w genyen l. Paske kò w nòmal, tanperati kò w nòmal. Gòj ou pap fè w mal, anyen. Ou nòmal, ou manje nòmal, ou pa fatige. Kounye a, lè w kòmanse rive nan katriyèm jou, bon, e la bagay yo kòmanse, w ap santi gòj ou kòmanse ap fè w mal, ou gen ti malèz, e vwa w li menm li kòmanse e ap wòk. Lè w pale de wòk la, ou santi gòj ou ap on jan tankou graj, graj, graj. E tanperati kò w li menm, li ap anviwon 36,5 degre. E nou menm, e lè sa w ap kòmanse santi ou pa ka manje, e ou pa anvi manje menm. Ou gen yon ti tèt ou k ap fè w mal, yon ti lejè tèt fè mal. Ou ka gen yon ti dyare tou. E nan senkyèm jou kounye a, senkyèm jou, w ap gen mal gòj la toujou. Tanperati kò w ap ant 36,5 a 36 degre pwen 7. W ap gen fatig, w ap gen doulè kòporèl, w ap gen zo k ap fè w mal. E ankò, lè w rive nan sizyèm jou, ou ka gen yon ti fyèv. Ti fyèv la li menm li ap nan 37 degre. W ap gen tous avèk ti mikez k ap sòti. W ap gen tous gras. W ap gen tous sèk. Tankou w ap wè lè moun nan li menm l ap touse, l ap touse. Moun nan gen yon tous ki sèk. E ankò, w ap wè moun nan li menm l ap difisil pou l manje. E moun nan li menm ankò lè l ap pale, w ap wè moun nan li menm, chak tan l ap pale w ap wè li gen tandans pou l ka touse. L ap gen fatig e l ap anvi vomi tou. L ap gen difikilte pou l te ka respire. L ap gen doulè nan dwèt li, l ap gen doulè e l ap santi poumon l tou, poumon l vle kase. E l ap gen tèt fè mal, l ap gen doulè nan tay. Sa e lè nou rive nan uityèm jou. Lè nou rive nan nevyèm jou a, olye pou bagay yo amelyore, bagay yo yo menm y ap agrave. Moun nan li menm l ap gen yon tous chak jou, tous la li menm l ap vin pi agrave. Moun nan li menm l ap toujou mal pou l respire. E moun nan li menm l ap toujou fòse pou l te ka respire. E m ba nou sa yo de premye jou avèk nevyèm jou. Lè w rive nan dizyèm jou, onzyèm jou, jiska katriyèm jou, e lè sa, maladi a li menm li ap angrave plis. Se youn nan rezon w ap wè moun yo e ministè sante li menm li di w, pou lè w vin gen maladi a li menm, yo vin detekte maladi a li menm li nan ou menm, e lè w rive nan katòzyèm jou. E lè sa w ap wè moun yo, lè yo sispèk ou menm ou gen yon maladi konsa, w ap wè yo menm yo pran w yo mete w an karantèn, yo mete w yon kote pou yo ka swiv ou. Men, mwen ba nou tout jou yo nèt, de premye avèk nevyèm jou. Pataje videyo m yo, abòne yo, m ap toujou pote bon enfòmasyon pou nou. Mèsi zanmi m yo.